Jodi a, Jackass Femme pote yon bon nouvèl pou tout moun ki ta renmen ale lekòl, tout moun ki te anvi kontinye ansanm avèk lekòl yo, ki pa te gen chans, oudimwens ki te toujou bezwen yon moun pou kapab ede yo. Ebyen, Jackass Femme vini avèk yon bon nouvèl pou nou. Donk, kòman nou ede moun sa yo ki ta renmen kontinye avèk edikasyon yo? Nou dabò ede w jwenn lekòl ki nan state kote ou ye. Apre sa, lè ou fin jwenn lekòl la, kisa ke nou fè? Nou ede ou avèk klas la. Gen yon gwoup de travay ke nou genyen. Lè ou antre nan gwoup de travay la, tout sa ke ou fè avè ou nan klas, nou travay yo ansanm avè ou, nou eksplike ou yo. Gen moun ki, le pli souvan ki gen pwoblèm avèk anglè, nou ede yo, yo kapab konprann klas la. Ou kapab kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki sou ekran, oubyen ou kapab email nou nan email sa, oubyen ou kapab vizite website nou pou kapab kontakte nou. E n ap byen kontan akeyi ou nan fanmi Jackass Femme. Deja, nou swete w byenveni pami nou.